Sa se ti jwèt ki t ap fèt, mezanmi, nan premye videyo m pa t gen chans pou m te mete jwèt la, mezanmi. Se te moun ki t ap peze bibon, bwè bibon, moun ki fini avan ap gen kado. Men m kwè se Sendy ki te genyen, ti dam an nwa a ki te genyen. Ah, li te gen kouraj pou l peze, l te peze. Ok, so, m pa t gen tan, m te pa t jwenn videyo, pa t jwenn non, m te, bon, m te sa, videyo an te chape, m pa t post, m pa t mete li. So, te gen mizik, se sa k fè ke m pa kite mizik lan, m di ok, ban m pale ladan l pito. Mezanmi, de fi kont yon gason, gason pa kite fi, pa kite gason yo, pa kite, kite fi yo genyen. Wouyy, li genyen, li kontan. Bebe m yo, dezole, m pa t ap ka montre nou, m pa resi ka ouvè kado yo, jan pou m ta ouvè yo pou m ta montre nou, paske yo te vrèman anpil epi m te santi m fatige. Marenn bebe te vin ede m bagay yo, so se sa. M pa t gen tan pou m ta montre nou, mezanmi, sa se kivèt, dra bebe, bagay pou chofe bibon, daypè, sa se bibon, epi daypè toujou, bibon, rad, marenn, I mean, zanmi, fanmi, marenn, matant, tout sa yo se rad ke bebe genyen. Ou konnen, yon prens pa yon jwèt, mezanmi. Men m pa ka, ou si m di m ka ouvè tout se peche, paske ay mouchwa bwèt, bay pou fè manje pou bebe. Epi sa m kwè se pak lan, youn se basinèt lan ki ladan l. But gen pakèt lòt bagay ankò. M gentan mete yo yon lòt kote pou m ka mete yo nan pou m sere paske gen youn m poko ka sèvi. So m pa ouvè yo. Pou sa m ouvè se sa ke m ka, avèk kivèt pou benyen jenn gason. Epi, kisa k te nan sa ankò? Let me see. Ya, sa se bagay toujou pou chofe, sa se pou bagay pou wap. So konnen lè kòmsi si w ap clean li, w ap sou yon ti jan, w ap sou yon ti jan frèt. So fò bagay, fò nou bagay pou chofe yo. Epi gen lòt choz ankò, gen anpil lòt bagay ankò moun bay. M pa gentan fè tout, m pa pou ouvè yo kounya paske se pa bagay ke mwen pral sèvi kon kounye la. So m jis mete lesansyèl sèlman. Sa se bagay pou mete pou bay li benyen, kòmsi soap li, pou bagay yo ladan. Se bagay pou mete daypè, sa se kamera. Bon, bebe gen de ladan, bon, chak ka fè afè pa yo. Yo mete nan chanm bebe. Ti kiyè pou bebe manje. Bebe w ap manje avèk ti kiyè. Li te gentan gen lòt bagay ankò, wi. M te mete. Bebe gentan gen, kòman rele sa? M pa konnen. Li non, wi, jan bagay pou mete anndan kay. Mete nan sa, se te yon pakèt bagay. Se te yon pakèt se te bagay ti tay zong, bagay pou sipriye bagay. Tay zong, sizo pou fè zong li, bagay sa yo, se sa ki nan sa. Ya, bon, se sa ki. Epi, se ti soulye. Achte pou bebe. Mwen te achte ti soulye sa. M pa konnen ti tenis, whatever. Jan yo di l la. Men se konsa bebe m yo, dezole, paske m te vle fè yon bagay ki plis bagay pou nou, men se byen domaj. M pa gen ase tan. So tout sa yo la se bagay bebe, e sa m gentan mete deyò pou mete nan klozèt pou sere pou li, pou lè l kapab. Pou lè m ka mete yo, pou lè l ka mete yo, pou lè l ka itilize yo, paske pou lè l pa kapab itilize yo. Se konsa sa. E la m mete fen videyo an. So deja, rete, rete tann bagay pou nou. Si nou pa fè m rive 2000 abòne, nou p ap wè bebe. Ok? Si nou bezwen wè bebe, fòk nou rive 2000 abòne. Fòk mwen rive 2000 abòne. Deja, m ap di mèsi avèk tout grenn moun ki toujou abòne avèk chanèl la. Mwen renmen nou anpil. Kontinye pataje. Menm jan nou renmen Jose, Jose renmen nou tou. So, n ap wè nan yon lòt videyo. Se la m ap mete fen avèk videyo an.